Se yon Ayisyen ki gen bon ti tan Chili. Misye gentan gen rezidans, menm paspò chilyen misye gentan gen. Men misye wè lavi pa bon pou li, misye deside kite Chili pou l antre Meksik. Itinerè ke Ayisyen sa ap genyen soti Chili pou l antre Meksik. Avèk sticker sa yo, ki ekri non peyi yo, w ap kole yo nan chak peyi kote Ayisyen sa gen pou pase. Kote l gen pou l pase. Pou l soti Chili rive Meksik. Ah! Bon! Moun nan soti Chili. Ok. Ki twouve l la. De Chili, moun nan janbe. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Pewou la. Men m pa konnen si moun yo pase Pewou, men wi gen Pewou. Sa se Ekwatè. Ok. Epi moun yo pase Kolonbi. M ap chèche Panama kounye a. Men si yo vle kole m vre, men m konnen m bon, m bon nan map mwen. De Panama, ki peyi kole ak Panama? Costa Rica. Ok. Costa Rica, Honduras, non, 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 non. Atansyon wi Leona, Nicaragua. La nou nan Honduras, men Guatemala, epi tou finalman, nou rive Meksik. Meksik. Men kounye a la Leona, gen yon bagay nou te di nan entwodiksyon an. Nou di se yon nèg ki gentan gen rezidans Chili. Se yon nèg ki gentan gen paspò chilyen. A ti nèg la wè se fè tout wout sa. Vwala. Ok, se la w pran m nan. Se la m pran w la. Se la pyèj la ye a. Paske mwen, m pa t rann kont de si moun nan legal, li ka sòti Chili pou l antre Meksik dirèk. Ou t ap just kole Chili epi w kole Meksik. Chili kole Meksik. Respè.